Hello guys, kòman nou ye, sa k ap fèt? Byenveni sou Alissa Cuisine. Nou pral fè yon ti manje avè m la, m te pase byen rapid nan makèt paske gen bagay mwen te manke. So, ou konnen lè w gen timoun, you know, bagay yo fini rapid, gen bagay yo renmen, depi pa genyen l, menm si te gen manje anndan, depi pa genyen sa yo renmen, kòmsi pa gen manje pou yo, ok? So, vwala, mwen te pase achte kèk, you know, fruits and vegetables, 'cause bagay sa yo nou konnen mwen menm, m pa negosye yo. So, nou pral fè yon, m te achte yon salmon, sa m ap fè, m ap fè salmon epi m ap mete yon pwa pinto nan dife, m ap fè l avèk, paske, like, ou pa bezwen konplike les choses, ok? So, m gen yon ti bwokoli, m pral montre kijan m ap fè l byen senp, timoun, byen fasil, byen rapid tou, ok? M pral mete pwa pinto an kwit, epi lè m fini, nou konnen mwen menm timoun, mwen renmen zaboka anpil, gen zaboka, gen, what else? Zaboka, kann, mango, kisa ankò? Kosòl, ah, you name it, bagay sa yo m tèlman renmen yo timoun. Salad mwen, oh, si moun konnen, m pa, l ap ra mwen pral ba nan restoran pou m pa òde yon salad. Se swa li gen grilled chicken, grilled salmon, ah, you name it, I will, ok? So, m te kouri fè yon ti salad mwen manje timoun, paske m ta pral met pwa nan dife, m ta pral netwaye bagay, m te grangou, m p ap ban nou manti. M te vle mete yon bagay pou yon lunch m te ka kanpe, paske m te ap fè fasting, m te bwè dlo avèk key lime, m pa t manje anyen depi maten, so m te grangou, m te vle tonbe. So vwala, m te mete pwa pinto a nan dife, si w wè l gen koulè sa, paske m te mete kokoye bouyi ladan pou l byen kwit nan pwa. E kounya la se salmon mwen, mwen tranpe. Ok, mwen tranpe li, m gen ti sitwon ladan, ti epis, ki pa vrèman anpil bagay, ok, lou. Ok, so kounya la sa m fè, m pral prepare diri a, chodyè mwen te gentan foubi pwòp, te clean, yes. So, chodyè a blan, timoun. Ok, so m pral mete lwil doliv, pi sa se tout engredyan m pral use, ten, pèsi, piman pike, yon dash, paske m pa manje magi, yon ti poud, yon min jiwòf, yon poud pwav mwen pile. Mwen gen yon pwav ki gen 5 kalite pwav ladan, mwen pile l depi davans. Sa se pure lwil doliv. Mezanmi, manje bon lwil pou sante nou an. Pa ba mesye manje vye lwil koko, I mean corn, vye lwil mayi, vye lwil vejetab yo ka fri avè yo, men pa toutan, ok? Ou ka fè yon ti pwason, you know, konnen nou menm Ayisyen gen ti griyo, ti bagay nou. Wi, chet mwen m pa manje pork pou nenpòt 12 an. So, yeah. M vyann te renmen tou, anyways. Once, lè m te konn manje once in a while. Once a month, ok? So, sa se ti zonyon rache, piman dous. Nou konnen kijan m fè diri. Mwen wè, mwen rayi lè m vin la, m ap fè diri devan nou. Nou konnen kijan m fè diri deja. Mete ti epis mwen, m kite l byen fri. La, si w gen tritri, si w manje andjèt, ou ka mete. E vwala. M pral mete yon ti shrimp seche ladan la pou l ba l bon savè m bezwen. M ap sache an paske mwen, m ap m dèyè an, paske mwen pa manje andiyèt, ok? So, sa se pwa ki sou kote a, m te di nou sa depi avan, m te gentan kwit li. Si w wè m pa mete kokoye nan dlo diri a, sa se ten a pèsi. Mwen te gentan mete kokoye m nan bouyi pou l kwit nan pwa m nan, pou diri m nan ka gen yon bon gou. Ok? So, sa m pral fè byen rapid, kite epis mwen byen fri, epi pran san nou, ise andiyèt lan, kite l byen fri, kite epis ou byen fri, pou ka gen yon bon diri, ok? So, m ap kite l byen griye la, epi, m pral kwit diri jasmine, ok? So, m vide li, paske pwa a te gentan nòmal pou diri an, nou ka wè pwa te tou cho, epi m ap mete rès dlo, m p ap fè l, m ap mete, m ap fè li avèk dlo pwa a, mwen p ap mete lòt dlo ladan. Mwen pa bagay fè diri gou konsa, dlo kokoye, pwa fin gou kwit lan, se avè l ou kwit diri, ou pa mete lòt dlo ankò. Sa se yon lòt teknik ankò ki pou ba w diri byen grennen, byen gou. Epi yon lòt fason, yon lòt fason ankò ka fè pou diri byen grennen, lave diri avèk dlo frèt. Si w gen dlo nan senk ou an ki cho, pa lave l avè l. Sa se yon bouke gani, ten, pèsi, piman pike. Mezanmi, m pale vit, dash. Ok, nou konnen bagay sa yo deja, mes amours, menm si m pale vit, m konnen pa yon pwoblèm, paske mwen fè manje sa yo sou chanèl la deja. Si w poko gade yo, pa bliye al abòne, pataje. Sa se yon poud an jiwòf mwen lage nan videyo a. Yon ti pwav pile, senk, sa, pwav sa gen senk kalite pwav ladan. Mwen pale vit, timoun, sa se sèl, paske Mwen, lè m fè videyo, m pa ka pale sou yo, gen twòp bri, m gen timoun. So, mwen oblije, se apre m mete vwa sou videyo yo, ok? Si w wè m ap pale vit konsa, e pa fòt mwen. Piman dous sa, m pral pike jiwòf ladan, m lage l nan dlo diri an k ap bouyi. Kisa w bezwen ankò? On bon diri w ap gen. Sa se diri m sot triye l, m pral lave l avèk dlo frèt. M lave l kat fwa avèk dlo frèt. Sa, kisa l fè? Li retire sa ki rele estach lan. Isi, lanmidon ki nan diri an, li fè diri an vin ti grennen. Ou wè diri an soti. M konn fè diri Jasmine. M mande m, oh my God, diri a ti grenn li long. Ok, se teknik sa ki fè, se sa mwen use, ok, ki fè diri an soti byen grennen. Epi m kontwole dlo m, depi w pike kiyè w wè l kanpe, se ke diri w p ap pat. Sa se bagay granmoun lontan. Ok, so, mwen mete diri an nan chodyè a, epi m ap pase kiyè a lejèman. Kounye a la, nou ka wè li gentan sèch, sa m fè, m anlve ten, pèsi, bouke gani m nan, ok? Tou dousman, si w gen timoun, w ap pral bay, retire piman pou l pa kraze. Mwen, m pral toufe li avèk papye sa. Chodyè m te gentan trè cho la pou m al byen griye salmon nan. M ap griye l epi m ap fin retire l, m ap fè sòs lan apa. Koz ou konnen pwason sa, se dlo, se chalè ki kwit li. Ok? So, pwason tou se chalè ki kwit li. Anyway, so, mwen pral fè l byen griye, byen pran koulè, epi m ap retire l nan menm penn nan, m ap mete bwokoli. Nou konnen, nou pa ka manje san nou pa pran ti vejetab bò manje an, pa vre? Nou konnen toutan m ap preche sou bagay sante, m pa ka vin lage diri nan figi nou konsa la san pa pran ti vejetab. Ti bè, bouke gani, mete ti piman dous, ti dach. Men nou wè m pa manje magi, m pa manje absent, m pa fè manje avè lwil, gen anpil bagay mwen evite, m kontwole sèl, tou sa. Si w bezwen viv an sante, gen anpil bagay ou sipoze kontwole lè w ap fè manje w. W ap sezi wè moun di, oh, w ap fè manje a ki sa chaje, ou pa janm gwo, ou pa sesi, ou tout blood test ou vin nòmal, ki sa. Ou jere ki sa w manje. Falo bay yon ti ji grenadya, sitwon, timoun, m ale. M fè ji sa devan nou deja, m pa pral montre nou sa, ok? So, vwala. Men diri an, mes amours, ki gentan fin prè. E pa bliye, si w ta bezwen bon diri Sheila, ale sou www.libou.com, m ap mete non website la la pou nou ka wè l. Plase order, se pa sèl diri Sheila, nou gen tout pwodui, tout bagay ayisyen, you name it, ok? Fèt demen pral rive la, ale sou website lan, menm si w pa achte, gade, ou ka voye yon kado ba yon moun ki byen lwen, ok? So, vwala, men manje a timoun, ti bwokoli, vejetab mwen. Pase yon bon jounen, tout moun, mwen renmen nou anpil.